Gwoup Fwaye Bib ap envite w suiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Jodi a, n a pral pale de kisa yon chaplè ye. Jodi a, n a pral pale de kisa yon chaplè ye. Yon chaplè se yon zouti ki pèmèt nou lapriyè Bondye. Chaplè a se yon zouti ki pèmèt nou lapriyè Bondye. Se yon pratik nou jwenn nan tradisyon sakre Legliz la. Premye kretyen yo te toujou lapriyè avèk chaplè e l te mennen yo jwenn Bondye paske l pèmèt yo rete konekte avèk Bondye. Chaplè a, lefètke w priye avèk li, li pèmèt ou rete an kominyon avèk Bondye dan lapriyè e li pèmèt ou rive jwenn Bondye. Nou konnen lè n pale de la tradition sacrée de l'Église, c'est une partie de la révélation de Dieu, tradisyon sakre a ye, tradisyon sakre a se tou sa Jezi avèk apot yo te di men ki pa ekri nan Bib la. Tradisyon sakre legliz la se kisa l ye? Se tou sa Jezi avèk apot yo te ansenye men ki pa ekri nan Bib la. Poukisa nou kapab lapriyè ak yon chaplè? Genyen plizyè tip chaplè. Chaplè Divin Mizèrikòd ke nou tout konnen, ke nou abitye resite chak 3 zè. Genyen chaplè a Lespri Sen, gen chaplè a Presye San, gen chaplè ki sòti nan 150 som ak lòt toujou, chaje lòt kalite chaplè ke nou kapab fè toujou. Men, n ap ba w kèk egzanp, nou site ke sa yo. Chaplè ki soti nan 150 Som yo pèmèt nou medite sou tout peryòd redanmsyon an, soti depi nan Anonsyasyon epi li ale pi lwen ke Rezirèksyon an. Chaplè ke nou rele chaplè ki ranplase 150 Som yo, li pèmèt nou medite sou peryòd redanmsyon Kris la. Pou kisa ki peryòd redanmsyon an? Se li sòti depi nan Anonsyasyon an, peryòd redanmsyon an, li fini, l ale odela de la rezirèksyon. Nan sa a, nan sans sa tou, e nou medite tout lavi Kris la. Se lavi Kris la ke nou medite nan chaplè ki gen pou orijin 150 som yo, e otou de pawòl delivrans lan ki se Je te salue Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi. Lè nou di Je te salue Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi, se tout lavi Jezi ke yo medite otou de sèt pawòl, pawòl zanj Gabriyèl te di Mari a. Li di ke li salye l paske l plen ak lagras, Granmèt la avèk li. Tout lavi de Jezi nou medite otou de sèt pawòl de delivrans. Se pa paske lè nou medite sa ki fè se Mari y ap bay glwa. Non, se pawòl zanj Gabriyèl te di Mari a, e se apati de pawòl sa a ke tè a pral vin jwenn delivrans li. E tout lavi Jezi yo pral medite nan chaplè a, l ap mennen nou nan pawòl delivrans lan. Se sa k fè, se yon meditasyon ki genyen yon pakèt fòs ladan l lè w ap fè l nan lafwa. Yo rele zouti a chaplè e yo rele lapriyè yo fè sou li a chaplè tou. Zouti a, yo rele zouti la chaplè, men priyè yo fè sou li a tou, yo rele l chaplè. Priyè nou medite a fè sou lavi Jezi jodi a sòti nan de referans biblik. Priyè Je vous salue n ap resite a, se yon priyè enspire, sa vle di li sòti nan Bondye. Je vous salue Marie, comblée de grâce, le Seigneur est avec toi, se Lik premye vèsè 28. Vous êtes bénie entre les femmes et le fruit de vos seins est béni, se Elizabèt ki di sa, se Lespri Sen sou Elizabèt ki di sa, lè Mari parèt lakay li a. Li di, vous êtes bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Legliz jis ajoute, Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, nou menm ki pechè, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Legliz di Mari sent, se pa legliz ki di l, se à la manière de Saint Jean-Baptiste. Jean Baptiste ke Ewòd te rekonèt kòm on moun jis e sen paske l t ap fè volonte Bondye. Nan Mak 6 vèsè 19 a 20, n ap wè paske Jan Batis t ap fè volonte Bondye, yo rekonèt li kòm Sen Jan Batis. Mari tou se sen, paske lè zanj lan fin pale avè l nan Lik premye 38, li di, Je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. E Mari tou t ap fè volonte Bondye, ebyen se pou sa Mari se Sent Mari, Mère de Dieu. Mari se manman Bondye, li se manman Dieu le Fils. Poukisa? E paske Emmanuel, Mari se manman Emmanuel ki sinifi Bondye avèk nou. Se pou sa Mari se manman Bondye. Priyè Je vous salue a, c'est est une prière méditative qui nous permet de méditer réellement sur les mystères, sur le mystère de la rédemption, ki se mistè sali a menm. Ki se mistè sali a menm, mistè redanmsyon an, ki se toute la vie de Jésus autour et de cette parole de délivrance, je vous salue Marie, comblée de grâce. Mentnan, èske Bondye renmen priyè meditativ yo, li pèmèt nou medite, li pèmèt nou, Je vous salue Marie pèmèt nou medite sou sali nou, sou chemen sali a, sou chemen ki mennen nou bò nan sali bò kote Bondye. Bondye pa gen pwoblèm avèk priyè yo rele priyè meditativ yo, ki se paske devan twòn Bondye an, lè nou li nan Apokalips 4 vèsè 8, nou wè gen 4 èt vivan devan twòn Bondye k ap chante jou lajounen tankou lannuit, k ap di kòman l Bondye sen. Epi 4 èt vivan yo, chak nan yo te genyen sis zèl, yo plen je sou tout kò yo anndan kou deyò, lajounen kou lannuit, y ap deklare san rete, Ou sen, ou sen, ou sen, Granmèt Bondye ki mèt tout bagay, li menm ki te la, li menm ki la, e li menm k ap vini an. Ou sen, ou sen, ou sen, Granmèt Bondye ki mèt tout bagay, li menm ki te la, li menm ki la e li menm k ap vini an. Yo di se jou e nwi ke 4 èt vivan sa yo chita devan twòn Bondye a, y ap repete pawòl sa yo, sa nou sot di la yo, daprè Apokalips 4 vèsè 8. Sa vle di ke Kat èt vivan sa yo devan twòn Bondye, y ap medite sur la sainteté de Dieu. Y ap medite kòman Bondye li menm li sen. Se sa k fè nou menm tou, lè n ap medite chaplè a, se medite n ap medite sou tout chemen Jezikri pase pou l ba nou sali a. Se meditasyon n ap fè sou lavi Jezi pou l te ka, jan l pase pou l ba nou sali sa. E se sa k fè ke nou medite chaplè a, se pou n ka medite lavi Jezikri. Pawòl ou a se fòs nan feblès nou. Ki fè, zanmi oditè ak entènot, Fwaye Bib ap envite w kontinye medite chaplè w. Se yon priyè ki fò lè w ap medite sou li, lè w ap medite sou tout lavi Kris la. Se te ribrik pou jodi a, kenbe la, pa lage n ap tounen pou yon lòt ribrik.